Jodi a nou nan fèt Pannkot, se fèt Sen Sentipris, kisa sa vle di pou nou? Bon, sa vle di yon pakèt bagay pou nou, paske fèt Pannkot la, se te yon fèt jwif yo te konn fete 50 jou aprè rezirèksyon de Jezi Kris, paske Jezi Kris te pwomèt disip yo Sentespri a, e li te di ke li pwale, l ap mande Papa pou l voye yon lòt konsolatè pou nou, ki se le Sentespri. Ebyen, fèt Pannkot la, se 40 jou Jezi te pase avèk disip yo sou tè a. Epi, apre li fin ale, nan 10 jou ankò, li voye Sentespri a pou disip yo. Mèsi. Se kiyès ki te avèk nou? Se te zanmi w pastè Petit Frè. Yon sektè yo trè kritike, Pannkot, ki mesaj ou gen pou moun sa yo? Monchè, se yon plezi, m salye w e m salye tout zanmi ki pral gen opòtinite pou swiv evènman an. Donk, nou menm nou toujou fyè. E sa k fè y ap kritike nou? Paske yo pa konn etimoloji Pannkot. Donk, nou menm nou toujou prè pou nou ede tout moun ki vle konnen kisa Pannkot la ye. Paske moun k ap pale mal yo, e pa paske yo pa konn Pannkot la, yo pa konn Pannkot la. Donk, nou menm fyète nou, fyète nou, se sa nou ye a. E nou toujou prè nou menm pou nou rehausse la valeur du secteur. Donk, m panse ke se sa ke li ye, e se sa ki entèpele prezans nou tout nou la. Donk, nou konn sa nou ye, nou konn kote nou soti. Pannkot la, li pran nesans a Jérusalem an l'an 33, dans la chambre haute. Donk, nou, a pli fòt rezon, nou dwe fyè ke nou sa nou ye a. Donk, m panse ke se ankò se rezon ki eksplike, rezon majè ki eksplike ke nou menm, nou tout nou la an ekip pou nou epole e sipòte evènman sa ke Rocher de la Délivrance ap fè. Donk, nou la pou nou sipòte l, nou menm fizikman. Se kiyès ki te avèk nou? Pastè Gaillard Yonel. Mèsi. Mèsi. A ki fyète jodi a w ap defile ansanm avèk Pannkot yo jodi a? Monchè, mwen kontan paske nou fè pati Pannkotis. E nou kontan tou lè nou pami tout frè nou yo pou n ap pale de Jerizalèm. Paske lapawòl de Dye fè nou konnen Sentespri desann a 9 è di maten apre diskou Pyè. E jounen jodi a, anpil nan nou, de pastè konfrè, yo fè nou konnen nou pa gen Sentespri, se dyab nou genyen. Nou pwouve l kounye a menm, Dye ba nou le Sentespri pou nou fè travay Bondye vle fè nou fè. E m santi prezans ou tou, li bon pou nou. E antanke yon nèg, plizyè fwa nou kontre avèk ou, swa nan antèman, swa nan yon kongregasyon konsa. E nou kontan pou nou menm antanke Pannkotis pou nou pwouve sa nou ye. Mèsi. Se kiyès ki t avèk nou? Se pastè Similien. Mèsi. Yo di nèg a wòb yo bay pwoblèm. Sa w konprann de sa? Non, paske nou menm se yon misyon ke Dye ba nou. E dapre Travay chapit 2, Sentespri a te desann, e moun yo t ap pale diferan lang. E lang tout peyi, Kapadòs, tout lòt peyi te reyini, yo t ap pale dòt lang. E jodi a se yon gran jou pou nou kapab ap selebre jou sa a. Se depi yè nou te dwe gen Pannkot sa a. Men yè dimanch la, nou pa t selebre jou a ka pastè Laurent. Men jodi a se yon fyète pou nou, pou nou kapab ap vole, loure, pou nou bay Bondye lwanj. Mèsi. Se kiyès ki avèk nou? Se Apot Ambroise Louissaint. Mèsi. Kisa jou sa vle di pou ou? Jou sa vle di anpil gran bagay pou mwen paske Sentespri fè anpil bagay nan lavi m. A ki fyète jodi a w ap defile ansanm avèk Pannkot yo? Mwen kontan paske m soti jis akote de Pòtoprens, di kote de Tomasen, pou vin patisipe nan jou fèt Pannkot 50 jou apre pase yo. Kontantman pou mwen avèk jwa mwen menm avèk tout fanmi m la jodi a. Mèsi. Mwen ap danse manman. Kisa jou sa vle di pou ou? On vrè jou, on jou m kontan anpil, on jou m pa te espere paske Sentespri fè anpil travay pou nou, pou mwen, pou fanmi m, pou manman m, pou papa m, pou pitit mwen. Paske se on jou fò m danse. Mwen kontan de jou sa. Mèsi. Jodi a ou nan defile Pannkot la, kisa sa vle di pou ou pastè? Bon, jodi a se yon gran jou, paske Pannkot la enpòtan, paske se jou Pannkot la, menm legliz la te inogire, te pran nesans. Pandan ke nou tout te reyini menm kote, nan chanm wot la, epi yon gwo van pete, menm kote a, tout chanm nan ranpli, epi tou tout moun kòmanse pale dè lang vènakilè. Ok, men di nou non, jodi a nou santi ke gen yon polemik antre yon seri de pastè epi kont mesye Pannkot yo. Ki mesaj ou gen pou jan de moun sa yo? Bon, mesaj ke mwen vle fè pase, se jisteman m fè mesye yo konnen ke Pannkot la se yon bagay natirèl e sa ki priyorite, an nou met tèt nou ansanm pou n fè travay la mache, paske moun ki ap sèvi, k ap fè Pannkot yo, se pa dyab yo ye, se menm kò, se menm Bondye a n ap sèvi, paske se Bondye ki bay tout don sa yo pou itil tout moun. Mèsi pastè.